Pa rate tout nouvèl sou spò. Yon bilten nouvèl sou tout kalite spò. Yon rezime konplè sou tou sa w bezwen konnen sou match, chanpyona, jwè, transfè, seleksyon, antrenè. Bilten spò yo nan jounal Alawonnbadè chak maten, yon veritab tonik branche spò yo pa janm rate. Radio Ibo nan zafè spò tou. Pa gen manti nan sa, pi rèd! Le sport! Le sport! Gwo bonjou pou nou tout. Jodi a se madi 21 jen 2022. Byenvini nan paj spò jounal Alawonnbadè pou maten an sou Ibo. E men kèk pwen nou pral wè nan jounal spò. N ap gen pou nou pale de aktyalite seleksyon nasyonal mwens de 20 an. Eliminatwa yo ap rapousuiv e jodi a seleksyon nasyonal la gen randevou ak Surinam. Se pral dezyèm match Grenadye yo, yon match kote Ayiti pral chache viktwa a. N ap gen pou nou tande deklarasyon seleksyonè nasyonal U20 an, Angelo Jean Baptiste. N ap gen tou pou nou pale de aktyalite foutbòl lan alechèl entènasyonal, avèk dènye nouvèl ki genyen sou mache transfè la, men tou lòt enfòmasyon tankou demisyon Ryan Giggs nan tèt seleksyon peyi de Gal lan. N ap gen tou pou nou pale de deklarasyon sa yo de Vinicius nan mikwo Sport TV. Vinicius ki te repase aktyalite l nan Real Madrid, n ap genyen pou n tande l. Sadio Mané ateri maten an a Munich kote l pral pase tès medikal nan ekip Bayern nan. Epi Paris Saint-Germain ap rapwoche l de Christophe Galtier selon enfòmasyon jounal fransè a L'Equipe. Enben, se posib ke semèn sa menm, Paris Saint-Germain ofisyalize rive Christophe Galtier pou ranplase Pochettino sou ban ekip la. N ap wè tout enfòmasyon sa yo ak kèk lòt ankò. Rete branche pou detay, n ap tounen. Le sport! Le sport! Depi l egziste, Unibank ap di w chak jou n ap vin pi pre w, pa vre? Ebyen, jodi a, se ak moun FEMAC yo li di onè respè. Ou menm ki rete Fò Jak, Kenskòf, Fisi, Obleyon, Diplan, Letan, Derivyè, Meli, Janbon, Belo, Godè, Mariyan ak zòn ki antoure yo, Unibank ap tann nou nan nouvo sikisal li a ki chita anndan konplèks Misyon Batis la, FEMAT 62. Wololoy, gade yon sikisal byen bwòdè Unibank depoze pou nou non, nan la fraîcheur des hauteurs, ak tout ATM disponib 7 sou 7, 24 sou 24. Se pa ti bèl! Yon ekip solid e dinamik pare pou l resevwa nou ak respè e koutwazi chak jou ki jou ak bon jan kalte sèvis 5 etwal ki fè jodi a tout moun dakò pou di Unibank se bank tout Ayisyen tout bon vre. Unibank se bank pa w, se bank pa m tou. Se yon bank djanm ki p ap dòmi, k ap travay chak jou ki jou pou rann lavi w pi fasil. Sa w di nan sa? Men bon bank, se menm kote nou prale, an nou fè wout la ansanm ak Unibank. Yon lòt fwa ankò, gwo bonjou pou nou tout. Jan n t ap di l an tit aktyalite a, se foutbòl seleksyon nasyonal U20 an dabò. Eliminatwa mondyal kategori laj sa a ap rapousuiv jodi an e Ayiti o pwogram jodi madi an a 6 zè di swa. Seleksyon nasyonal lan ap jwe kont Surinam, dezyèm match li nan kad eliminatwa sila yo. Se eliminatwa pou koup di mond dè mwen de 20 an ki ap fèt aktyèlman nan Honduras. Genyen 2 vil patikilyèman k ap akeyi evenman sa a, se Tegucigalpa, kapital lan, e youn nan prensipal vil yo, San Pedro Sula. Seleksyon nasyonal lan nan premye match li te jwe, li te fè nil 4 a 4 kont Trinidad. Ayiti pral kwaze Suriname ki li menm te pèdi 8 a 0 fas o Meksik. Yè, seleksyon ayisyèn nan pa travay sou tèren akoz lapli ki te genyen, men seleksyonè a te travay ak jwè yo e te fè yon bèl preparasyon, daprè sa li menm li presize nan mikwo konfrè nou Jeanty Tessieux ki t ap poze l kesyon pou Federasyon Ayisyèn de Foutbòl. Jean Baptiste di li aprann anpil de match kont Trinidad and Tobago an e ke objektif lan kounya se pran 3 pwen yo kont Suriname. Ange Jean Baptiste di pa gen match fasil, menm si l di l kwè Ayiti nan yon meyè eta mantal ke fòmasyon Suriname nan. N ap envite w koute presizyon antrenè tou nèf seleksyon U20 Ayiti a, Angelo Jean Baptiste, nan mikwo Jeanty Tessieux pou la Fédération Haïtienne de Football. Antrenè Angelo, tou dabò an nou retounen sou match yè a la. Ki kòmantè ou sou match ki jwe yè a kontre Trinidad? Bon, match yè a se te yon match ki te rich an emosyon epi nou aprann anpil sou jwè nou genyen nan ekip sa a. E nou demontre anpil karaktè nan match lan. Epi m te agreyableman sipri de fason ke nou jwe match lan. Gen anpil erè nou fè, nou travay sou yo, n ap korije yo pou nou kapab abòde pwochen match la nan yon meyè eta despri. Donk, nou prale nan sans rivyè a. Rivyè a pa janm tounen dèyè, kòm ou konnen. Donk, match ki fini an, se yon match ki pase. Nou tire leson ladan li. E pwochen match lan, se Suriname, tout moun konnen li. San ke nou pa rete ladan e twò lontan, an kèlke mo, desepsyon e satisfaksyon. Ben, desepsyon, lè n ap mennen 3 a 2, kote m di mesye yo gade posesyon balon an, eseye fè toune pou nou kapab gade posesyon jiskaske pou nou ta jere tan e kontinye atake, toujou an atak plase, pa ale an atak dirèk, paske nou t ap jwe kont yon ekip, nou t ap jwe kont yon ekip ki, nou t ap jwe kont, nou t ap jwe kont yon ekip ki jwe anpil long bal epi nou te konnen l, te previzib, se konsa yo ye. Yo ta pral jwe anpil long bal. Donk, nou adapte nou. Nou, Bondye fè nou rive egalize. Nou pran yon pwen. Donk la, nou pral wè si nou kapab pran yon 3 pwen kont Suriname pou nou pase nan dezyèm tou an, pou nou al chèche kalifikasyon nou. Ok. En prévision de la rencontre de demain face à Suriname ki jisteman pran 8-0 nan men Meksik, ou pa gen chans travay sou teren jodi a akoz de lapli. Se yon andikap serye? Non, on s'adapte. Nou sot byen travay la, mantalman jwè nou yo trè prè. Nou sot nan jimnaz lan la, mesye yo travay, nou fè teyori taktik avèk nèg yo sou tablo talè a, yo konprann. E nou fè yon brainstorming, nou fè yon retou sou match ki te fèt lan. Tout nèg konsyan de sa yo te fè ki bon, de sa yo te fè ki te mwen bon, sa nou gen pou n amelyore. Tout moun konn wòl yo kounya la. M pa gen enkyetid ditou. Men m p ap pran pou aki paske Suriname pran 8 gòl nan men Meksik. Se yon match ki pral fasil pou nou, pa gen match fasil. Tout moun ka bat tout moun, men une chose est sûre, nou nan yon meyè eta despri ke Suriname. M kwè nou pral eseye de pran avantaj de eta mantal nou an. J'ai été surpris par la réunion d'aujourd'hui, kote ke ou rasanble gwoup la, ou rele tout jwè vin rapòte match yo e rapòte match la ki te jwe yè la. Bon, genyen yon prèt ki te rele Paulo Freire ki te envante yon bagay yo rele empowerment. Empowerment se fè moun nan pran konsyans de sitiyasyon li ye an e eseye de eksplore de solisyon avèk yo. Donk jwè yo m la pou m gide yo. Mwen menm avèk staff la nou enpòtan pandan semèn nan, pandan antrènman yo, nan sal lan, nan vesyè lan. Men lè nou rive sou tèren an, jwè yo plis enpòtan ke nou. Yo enpòtan a 80 pousan. Donk nou menm se 20 pousan, n ap pran desizyon, n ap gade sa ki mache, n ap fè ajisteman. Men efò fizik lan, efò mantal lan, se yo menm k ap fè l sou tèren an. Èske ap gen chanjman nan ekip de depa ou a demen pa rapò a ekip ki te kòmanse fas a Trinidad la? Wi, se si. Ap genyen 3 chanjman nan ekip de depa lan. Donk, pou lenstan, n ap gade sa jiskaske nou bay 11 patan. Ok, men ou chita sou chanjman yo deja, ou deja konnen kisa ke yo ye? Wi, wi, wi. Pandan nou te nan sal lan talè a, m rale papye mwen, mwen fè fòmasyon ki pral kòmanse match lan. Paske nou wè ke chanjman nou te fè nan fen match lan, nou wè ki rezilta li te pote pou nou. Donk, nou gen yon seri jwè fizikman ki prè pou ede nou. Donk, n ap itilize yo o maksimòm epi fè yo ekspoze plen, fè yo ekspoze talan yo, epi petèt evantyèlman pou y al devlope plen potansyèl yo nan yon lòt anviwònman lè yo fin jwe konpetisyon sa a. Mèsi coach. Men sa fè m plezi. Voilà donc les précisions de Angelo Jean-Baptiste, sélectionneur national U20 hier, en prévision a match sa Ayiti Suriname k ap fèt aswè a 6 è. N ap note ke dènye match lan ki te fini 4 a 4, men seleksyon ayisyèn nan te montre pa mal de feblès o nivo de sa defans e se youn nan kote n ap ret tann pou nou wè yon amelyorasyon nan seleksyon ayisyèn nan. Te genyen pa mal derè endividyèl tankou kapitèn Cicéron sou premye gòl lan. Dezyèm gòl Ayiti te pran se te yon koufran dirèk. Answit, te gen yon lòt gòl kote defans lan te kite Hill, jwè Trinidad lan, fè yon resital. Misye te drible notamman 2 jwè ayisyen e defansè yo te plito pasif sou aksyon sa a. E dènye gòl Ayiti te pran an, se bò dwat la ki te ozabone absan. Donk, kèlke erè de plasman e endividyèl te debouche sou gòl Ayiti pran yo. A vwè kòman sa pral ye jodi a fas a Suriname, tankou n di l, a 6 è, dezyèm match seleksyon nasyonal lan nan kad eliminatwa koup di mond U20 k ap fèt Ondiras. Fò n di ke genyen lòt match ki jwe yè, genyen Ondiras ki bat Jamayik 5 gòl a 0. Etazini ak Kanada ki nan menm poul fè match nul 2 but partou. Gen Kosta Rika ki bat Antigua 3 gòl a 0. E gen Kiba ki ap kontinye bèl avanti li lòt bò an. Kiba bat Sen Kit e Nevis 6-0. Vwala donk kèk nan rezilta ki fèt nan kad pre-mondyal dè mwen de 20 tan ki ap fèt Onduras aktyèlman. N ap kite aktyalite foutbòl U20 an pou nou pale de aktyalite foutbòl lan alechèl entènasyonal e n ap rete nan nivo seleksyon pou n di w ke Ryan Giggs, ansyen jwè Manchester United, rekonvèti antrenè depi kèlke zane, Ryan Giggs anonse li kite seleksyon peyi Gal la. Misye donk remèt demisyon l a lapwòch di mondyal. Ryan Giggs aktyèlman ap jere yon pakèt pwoblèm jidisyè. Misye anonse donk li p ap kotche ekip peyi Gal la ankò e se pa rapò jisteman a tout pwoblèm ke misye genyen ak lajistis nan peyi l. Misye ofisyalize demisyon sa a. Giggs ki te gen djòb sa a, seleksyonè du peyi de Gal depi 2018. Misye te oblije rale kò l pwovizwòman nan tèt seleksyon peyi de Gal lan debi 2021. Yo te akize l de vyolans konjigal. Ryan Giggs ki gen 47 an, ebyen, yo te pote plent pou li paske li te delibereman bay yon ansyen mennaj li yon kout tèt e li te egalman agrese yon ti sè li, Emma. Yo te arete l pou la premyè fwa nan istwa sa a e yo te libere l an novanm sou kosyon. Donk, misye te peye pou yo te libere l. E genyen egalman yon lòt fè ki te rapòte ke nan yon otèl de Londres, Ryan Giggs te menm bay ansyèn konpay sa yon kout pye e te mete l deyò toutouni nan chanm kote yo te ye nan otèl lan. Vwala donk anpil akizasyon ki peze sou do Ryan Giggs e sitiyasyon jidisyè misye pa eklèsi jiska prezan e a lapwòch de koup di mond lan, ebyen donk Giggs deside remèt demisyon l, misye kite djòb lan pou l pa pètibe preparasyon seleksyon peyi de Gal lan pou Qatar 2022. Nan yon kominike ke Federasyon Galwaz Foutbòl lan fè sòti, yo salye depa sa a e yo di yo rekonesan vizavi de travay Giggs te fè nan tèt seleksyon peyi de Gal lan. Vwala donk ansyen gran jwè du Manchester United, devenu sélectionneur national du pays de Galles, ebyen misye remèt demisyon ni fas a pakèt pwoblèm ke misye genyen ak lajistis nan peyi l. Epi se deklarasyon de Vinicius ki pral kontinye avanti li nan Real Madrid. Dènye tan sa yo te genyen kèlke rimè ki t ap voye l nan Paris Saint-Germain. Ebyen nan deklarasyon ke misye fè nan emisyon Bem Amigos nan Sport TV pandan l nan vakans lan la, ebyen misye di l ap rete nan pi gwo klèb ki genyen nan mond lan. Vinicius egalman te pale de avanti li a Madrid e misye di ke avanti sa a fèk kòmanse. Misye di ke l genyen anpil lòt bagay ankò pou li genyen e ke li espere ke l ap rete la jiske nan fen karyè l. Vwala donk deklarasyon Vinicius ki espere rete nan Real Madrid jiska la fen. Misye di, an palan de evolisyon l, misye di m rive pwofesyonèl depi lè m te gen 16 an e m potko menm, fòmasyon m potko menm fini. Nan Real Madrid, presyon an li trè gran, men m genyen èd anpil kad tankou Benzema, tankou Marcelo, tankou Casemiro, ki se 2 jwè ki chaje eksperyans. Sezon sa te byen pase e sa ki nòmal lan, se ke pwochèn sezon an l ap pi bon toujou. Deklarasyon Vinicius, elye goch brezilyen an. Lè yo te poze l kesyon sou vestyè Real Madrid lan, misye di ke ekip sa li te evolye ladan lane pase a, se ekip ki pi ini li janm evolye ladan. Misye di ke nou tout te genyen sansasyon ke gon bagay espesyal ki t ap devlope. Te gen de jwè jèn ki rive, tankou Rodrygo, Militao, Camavinga, e tout moun te antann yo byen. Sa li te enpòtan, deklarasyon Vinicius sou vestyè ekip Real Madrid la. Lè yo te poze l kesyon sou Neymar, misye di se meyè jwè ekip Brezil la e advèsè yo fokis anpil sou li e li menm souvan li di nou degaje nou jwe nan espas, kouri ale nan espas yo paske li menm li gen kalite sa, l ap ka konekte ak nou, ak balon an. Presyon an enòm sou do l. Li menm, li rele l responsabilite. E li retire responsabilite sa sou do pa nou. Voilà les déclarations de Vinicius nan emisyon Bem Amigos nan Sport TV. Vinicius ki t ap repase aktyalite espòtiv ki konsène seleksyon brezilyèn nan, men tou ekip Real Madrid la. Nan lòt enfòmasyon, genyen Sadio Mané ki debake ann Almany, pli presizeman a Munich maten an, kote li pral fè, li pral pase vizit medikal li anvan l siyen ofisyèlman nan Bayern Munich. Enfòmasyon an, tankou jan n konnen l depi kèlke tan, misye pral rejwenn ekip Bayern Munich lan an pwovnans de Liverpool. Nan Liverpool kote li sot pase plizyè ane ap jwe depi sezon 2016, 2017 jiska dènye sezon an la 2021, 2022. Nan dènye sezon 2021, 2022 a, Sadio Mané te genyen yon bèl bilan, 23 gòl an 51 match e se dezyèm meyè sezon l depi lè li nan ekip Liverpool la de pwendvi statistik. Sadio Mané pral evolye nan Bayern si tout bagay byen pase pou li nan tès medikal lan. E Mané ki ta dwe wè salè li double pa rapò a sa l t ap touche nan Liverpool selon les informations du Daily Mirror. Wi, Daily Mirror pale de 1,15 milyon d'euros pa mwa avèk rejwenn ke misye pral rejwenn Bayern Munich la. Daprè enfòmasyon yo, se yon salè ki byen siperyè a sa l t ap touche aktyèlman dans le nord de Londres, dans le nord de l'Angleterre, pardon, e se plis du double de sa l t ap touche nan Liverpool, anviwon 500 milyon d'euros pa mwa ke l t ap touche nan Liverpool la, se tankou enfòmasyon Daily Mirror lan rapòte l, se 1,15 milyon d'euros chak mwa. Yon bèl kontra ki ta dwe chita sou 3 lane, toujou daprè enfòmasyon Daily Mirror. Voilà donc Sadio Mané en visite médicale ce matin à Munich. N a gen lokazyon kenbe w enfòme sou evolisyon transfè sa a e ki ta dwe ofisyèl nan jou k ap vin la yo. Epi nan lòt enfòmasyon genyen akò an vi ant OGC Nice e Paris Saint-Germain pou Christophe Galtier. Wi, 2 pati sa yo, yo an negosyasyon la e se posib ke yo tonbe dakò otou de yon montan pwòch de 10 milyon dewo pou ke Christophe Galtier kite Nice e rejwenn Paris Saint-Germain, Paris le champion de France en titre. Ofisyalizasyon Galtier nan Paris Saint-Germain an, li poko ka fèt puiske depa Mauricio Pochettino an pako ofisyèl. Daprè enfòmasyon L'équipe, yo espere y ap kapab anonse depa sa disi jedi. Donk Paris ap negosye pou l separe l ak Pochettino, daprè enfòmasyon sa yo. E negosyasyon ki genyen ant Paris Saint-Germain e avoka ajanten an, ajanten an ki sou kontra pou ankò yon lane anplis. Negosyasyon sa yo, y ap kontinye e tankou n di l, disi jedi ta dwe genyen yon anons nan sans sa. Akò lan kapab rive otou de yon endemnite otou de yon endemnite ke yo chifre a 15 milyon dewo, donk ki se montan ke Paris ta dwe peye Pochettino pou Pochettino kase kontra, pou kontra definitivman pa egziste ankò, anile. E montan sa a, se pou Pochettino e 4 adjwen ke l genyen nan staff li yo, Jesus Perez, Miguel D'Agostino, Tony Jimenez e Sebastiano Pochettino. 4 moun sa yo ta dwe touche nan 15 milyon sa a pou ke kontra li anile. Toutotan ke 2 pati yo, le kan Pochettino e kan Paris Saint-Germain, toutotan 2 pati sa yo pa antann yo sou dènye detay rupti sa a, enben Paris Saint-Germain pa ka anonse kiyès k ap siksede a Pochettino. Men enfòmasyon yo trè klè nan sans sa a ke Galtier an plèn negosyasyon ak Paris Saint-Germain. Galtier poko fin finalize tout aspè kontra l ak Paris, men misye ta dwe bèl e byen dirije ekip Paris Saint-Germain an à la reprise de l'entraînement, swa le 4 jiyè. Misye ta dwe la o kan dè lòj antre Nice e Paris, tankou nou di l, akò la li tou pwòch, otou de 10 milyon dewo ka pral sèvi pou rachte les deux dernières années de contrat de l'entraîneur français du côté de l'OGC Nice. Vwala donk enfòmasyon konsènan kiyès ki ta dwe vin dirije ekip Paris Saint-Germain an pou la sezon pwochèn. N ap raple ke Galtier te genyen bèl eksperyans nan AS Saint-Étienne, men tou nan ekip Nice lan, e rive l nan Paris Saint-Germain, se ta dwe yon swit lojik pa rapò a sa Christophe Galtier reyalize nan foutbòl fransè a. E yo eli l deja meyè antrenè de lane du côté de la France. E pèfòmans misye yo pale pou li. Christophe Galtier gen 55 an. N ap raple ke misye te antrene non sèlman Saint-Étienne pandan plizyè ane, pandan pli presizeman 8 an, men tou li te antrene egalman pandan 4 an Lille. Li te antrene Lille e te mennen ekip Lille lan a yon titre de champion de France. E aprè Lille, li te gen yon eksperyans nan OGC Nice. E avèk Nice, li egalman fè yon bèl sezon. E se pa rapò a sa ke Paris Saint-Germain vle donk genyen antrenè sa, Christophe Galtier, menm si gen anpil kritik plito septik ki kwè ke se pa pral yon bon fit paske Christophe Galtier pa jwe yon bèl foutbòl, se plito yon foutbòl de contre baze sou tranzisyon, yon foutbòl plito pridan, sa ke fanatik Paris yo kapab pa apresye du côté de la capitale. Voilà donc les informations autour de Christophe Galtier. Se la nou kanpe. Mèsi anpil a ou menm ki t ap swiv paj Sport Journal alawonnbadè pou jodi a, ki se 21 jen 2022. Jodi a se madi. N ap swete w pase yon bòn joune sou Radio Ibo.